Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa, se toujou avèk yon kè kontan pou nou kapab pote tip de videyo sa yo pou ou. Ebyen, enstale ou byen, nou pral pale w de Jackie Chan jodi a. Èske w konn Jackie Chan te konn danse? Non. Èske w konn Jackie Chan te konn chante tou? Non. Èske w konn Jackie Chan se te yon bòs mason? Non. Ebyen, enstale ou swiv videyo a jous li fini. Pa bliye kite yon kòmantè, yon like, epi abòne ak chanèl la. Lè w abòne ak chanèl la, pa bezwen enkyete w. Wè, depi w lage yon grenn abòne pou nou, Jezi ap kòmanse fè mirak nan kay la. Ke w te levanjil, ke w te bòkò, ke w te sa w te ye, ebyen Jezi ap fè mirak pou ou. Nòmalman, nou pral rantre nan videyo a dirèkteman. Ebyen, misye fèt yon kote yo rele Hong Kong. Misye ne 7 avril 1954. Li te gen yon ti non ki te rele Chan Kang San, ki vle di ne a Hong Kong. Misye te gen yon ti non yo te rele Pao Pao. Sa vle di ke non sa te sinifi boulèt kanon. Ebyen, nòmalman, misye se te yon bebe ki te peze. Misye te toujou ap jwe avèk yon pati moun anbasadè fransè a, sa fè l te pale fransè. Ebyen, papa l te konn travay, se yon chèf kwizin li te ye, e manman l te konn travay nan salon, nan chanm. Ebyen, nòmalman, nan laj de di, trè di, e pwofesyon sa l te pli renmen se baton, epi misye te renmen chante e danse tou. E nòmalman, yo te pase yon kondisyon avèk paran yo kote tout paran yo te siyen akò sa. E jounen yo ta ba l yon, kòmsi yon devwa. Ebyen, nòmalman, yon lè misye te arive, yo te ba l fè yon devwa, misye pa t kapab fè egzèsis la. Ebyen, ki sa k te vin pase? Apre sa, misye te di konsa se objektif li pou l kapab. Men yon jou, te gen yon moun ki te vin vizite lekòl la, kote l te, Jackie te, an 1971, Jackie te jwenn diplòm li, ebyen, l te deside kite peyi a pou l te kapab ale ann Ostrali, al jwenn manman l avèk papa li. Men misye te, lè l te rive, l te travay kòm plonjè epi nan mason. Ebyen, nòmalman, li te deside tounen a Hong Kong. Studio Sherbet Congress. Se yon studio ki te konn travay avèk jèn yo. A sèt epòk, misye te rive ap fè de bagay. Ebyen, tout sa misye te konn ap fè, popilasyon te genyen zye sou li. Ebyen, nenpòt sa yo te di misye eseye, misye, yo di w pa pè, misye di l pa pè. Kwakèl bagay yo di eseye, li eseye l. Nòmalman, ebyen, misye te vin, nan ane 1972, li vin, sa fim sa ki te fè misye rekonèt e ki te fè pati sinema Hong Kong lan. E misye te vin jwe yon fim avèk Bruce Lee, yo te rele fim sa Operasyon Dragon. Ebyen, rèv misye pa t vle devni yon karate, men misye te pito yon koregrafi, li te aprann fè koregrafi. Men daprè moun k ap etidye l byen, yo wè talan misye se pa t sa vrèman vre. Ebyen, yo te deside fè misye pase a laksyon sa yo pou travay nan pati sinema. Ebyen, misye se yon nèg ki pa t tèlman renmen jwe wòl krim yo, pouki apre Bruce Lee te vin mouri, misye, yo te vin apresye l anpil, yo te vin pou l te kapab travay avèk, pou l te kapab travay. Ou konn ki kantite fim misye jwe? Ou menm, si ou menm se yon fanatik e ki renmen gade fim goumen, ou konn ki kantite fim, mwen pa menm bezwen site ki kantite fim. Ebyen, misye te arive pran yon poz nan fim nan. Lè misye te arive pran yon poz, ebyen, ou menm ki ta renmen nou vini ak lòt videyo, ki ta renmen nou pote enfòmasyon sou tout aktè, e w ap pa bliye ekri nou nan kòmantè pou di ki aktè ou ta renmen nou vini avèk li, vini avèk li pou ou. Ebyen, misye vin retounen nan sinema nan ane. An 1977, Jackie retounen pou l kapab jwe fim ankò. Ebyen, kote misye. Apre sa, lè yo vin soti yon, kòmsi yon pòtrè pou yo kapab enstale Bruce Lee, misye te deside vin travay pi di, misye te deside vin travay pou l kapab satisfè tout stil yo nèt. Misye te vin fè tout stil yo, misye te vin travay plis. Ebyen, ou menm ki renmen videyo sa, ki ta swete. konekte jwenn yon lòt moun ankò, pa bliye abòne w sou chanèl la, epi pataje videyo a, epi like, kòmante, di ki moun nou ta renmen nou vini avèk yon ti dyalòg pou ou. Pa bliye nou la se pou nou chache vini enfòme w. Ebyen si w ap tann yon lòt moun, pa bliye abòne ak chanèl la, pataje epi like. N ap fè rechèch, kòmante di ki moun ou bezwen, ebyen nòmalman n ap kapab vini avèk li pou ou. Sou yon tablo kèlkonk kote vizaj li te rete ladan li, ebyen li te tou kite l nan Hollywood la. Ebyen apre sa yo te vin arive jwe yon fim nan ane de 2010. Fim sa te rele Karate Kid. Ebyen se tout se la nou. Ebyen jodi a misye se yon aktè, pwodiktè, reyalizatè, kaskadè e menm chantè. C'est un très bon chanteur d'ailleurs, je trouve. E nou di w mèsi, ou menm ki te pran tan pou te kapab gade videyo sa, abòne ak chanèl la, pataje li, epi like. Nou di w gran gran mèsi. Kounye a misye gen bèl 67 lane li. Ebyen abòne, pataje, e pou nou kapab vini avèk plis videyo pou ou. Mèsi dèske ou deja pran fè sa. Nou swete w pase yon bòn nwi, yon bòn joune, sa depan de lè w ap gade videyo a. Bye bye.